Anba ti pyebwa sa nou ye a, gon bon ti van. Wi, li bon wi. Bon, m di w cheri, m gon bagay pou m di w wi. Ou konnen demwazèl te moutre m dènyeman an, lè nou t ap soti an. M vrèman gen dout sou li. Sè m nan? M pa kwè e sè w li ye non. M vrèman doute de li. Cheri, pou jan m renmen w, jan m pasyone de ou, ou panse ke m ta pral nan ba w manti? Manti n'existe plus pou mwen, cheri. Oh, M ta swete sa, paske bay manti dizan ventan y ap kenbe w. Non cheri, m pa nan bay manti. Depi w wè m di w yon bagay, sa w wè m di w la se sa. Oh, oh. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Bon, okontrè, ou wè sè sa m ap pale a, ou te wè a? Se yon sè m tèlman renmen, m pa pase kisa m renmen l ankò. Enben ok, m ta swete sa. Epi bagay ou di m ap ba w manti a, mwen m poko janm ba w manti nan vi m. Yon, menm nan dòmi m poko ba w manti vwa pou je klè. Ok, mwen m konnen sèl Castro ki te fidèl. Cheri, kòm m konnen gen yon ti match ki vrèman enteresan jodi a, m pral gade l epi pita n a pale. Enben, pa gen pwoblèm. Je t'aime, chérie. Dakò. Men, m konn chwazi tou, chérie. Hein? Ok. Ben oui. Fò ti vire mwen bagay la. Wi. Manman. Enben ok, chérie. Dakò, chérie. Ale. Ale, bébé. Ok. Sista, kòman w ye? Oh, kote w rekonèt mwen madam? Kòman w sista w? Men cheri, ou se sè mennaj mwen. Mennaj ou? Tayson. Tayson? Wi. Ebyen, siman se sa l di pou mwen tou? Wi, li di m ou se sè l. Tayson di w se sè l mwen ye? Bon, li di m se sè w li ye epi li di m se sè l. E mennaj Tayson mwen ye wi. Ki bagay sa? Ki koze sa menm? Ah men se sa Tayson ap mache fè ebyen. Ok cheri ann kite sa. Fi pa konn goumen pou gason sitou avèk tan eklere sa. Ou konn sa nou pral fè? M pral rele Tayson la nou pral pran nan pyèj la kounya la. Wi. Ok? Tayson twò mantè. Oh oh! An sa vle di tout moun vin avèk Tayson, se sèl, se sèl, se sèl. Alo? Wi cheri. M menm kote a ou te kite m nan, vini m pale w cheri m gon sipriz pou ou m bezwen w enpòtan rive sou mwen kounya bebe. Wi chouchou fè vit m ap tann ou. Ok ou konn sa w fè? Ou pral sere yon kote pou lè l parèt pou l pa wè w. Epi pandan m ap pale ansanm avè w w ap pale. Men antre nan ti kwen. Tayson di w se ou se sè. Jan w tande a sè m ann ale ann jere sa. Ann ale. M pare pou m kase tèt li jodi a. Wi, ou genlè bouke cheri. Cheri, lè w rele m la, ou kwè m sansib anpil pou ou? Pete m pete kouri wout la. Oh, ou konnen m te di w m gon sipriz pou ou. Enben, sipriz la, aksyon. Bonswa freo. Mè wi papa vòlè. M pare pou ou tande m ap kase tèt ou kanmenm odasye.